Hey, se lè. Lè a rive pou reveye. Lè a rive pou reveye nouvèl avanti ke ou gen randevou avèk lavi maten an, 4 novanm. Lè a rive pou reveye pou ou kòmanse yon nouvèl jounen de siksè, yon nouvèl jounen de jwa, yon nouvèl jounen kote ke ou pral antreprann des aktivite ki pral pèmèt ou reyisi yon plan nan vi ou. Ranmase fòs ou, avèk detèminasyon, ou sipoze leve. Dayè, leve nan kabann ou, se deja yon premye pa ke ou fè pou reyisi vi ou maten an. Ou pa gen dwa leve avèk menm espri negativite sa ke ou te gen lakay ou, te dòmi ansanm avèk li yè swa, dekwa ke ou pa t ka fè dis, ou pa t ka fè dat, dekwa ke lèske gen yon moun ki reyisi nan vi l, se paske lavi a bò kote l, oubyen se paske l gen chans, se paske l dis, se paske l dat. Se eskiz sa yo ye frè m, se eskiz sa yo sè m. Lè w santi w fatige vrèman, w al kouche, w leve, ah non, m pa ka leve non, ok, ban m fon ti dòmi 5 minit ankò. 5 minit lan pral mennen 10, 10 lan pral mennen 15, 15 lan pral mennen 20. Pou jiskaske ou pa santi w ka leve ditou. Men lese m di w yon bagay. Ou wè moun sa a, ou wè malgre tout fatige ou fatige a, ou wè w santi se nan kabann nan pou w ta rete, konsa tou gen moun tou, fatig lan ap kraze l men l oblije leve paske l gen randevou avèk siksè. Li gen randevou avèk siksè, li gen randevou avèk lavi, li gen randevou avèk avni l. Donk pa rete ap dòmi, paske w gen yon demon alenteryè de ou k ap di w non ou pa ka fè dis, ou pa ka fè dat. Ou gen yon bagay nan ou, ou gen ènmi enteryè w lan k ap di, waw, ou pa ka fè sa, non ou mèt kite l w a gen tan. Se lè pou mete de kote tout espri negativite nan vi w. Se lè pou mete de kote tout movèz espri ki ka anpeche w avanse. Se lè pou retire nan tèt ou di, e a non, m pa ka fè dis, m pa ka fè tèl bagay. Yo, ou gen kapasite, ban m di w. Ou gen kapasite, ou ka fè tout bagay, e ou ka fè nenpòt ki bagay ke ou vle. Men sèlman ou bezwen yon ti kras volonte pou reyisi vi w. Ou bezwen disipline vi w, ou bezwen bay vi w prensip, ou bezwen mete nan vi w tout sa ou konnen k ap fè w byen yo. Paske si ou pa kòmanse jodi an ki dwe pwen de depa w lan, kilè w ap kòmanse lè w rete ap dòmi? Pafwa gen moun ki konn ap mache men l ap dòmi. Pafwa gen moun tou ki konn ap viv nan tout aktivite l men l ap dòmi paske l pa janm fè anyen pou l reyisi vi l. Moman motivasyon pa w la rive, leve. Leve pou reyisi vi w. Leve jodi an pou di non, m p ap kite espri negativite sa yo akanpare vi m. M p ap kite espri sa yo deranje vi m. M dwe reyisi. M dwe reyisi vi m paske mwen gen randevou avèk siksè. Motivasyon antre lakay ou maten an. Ams, le dragueur.